Anvan nou kòmanse, n ap pran ti tan pou nou remèsye tout moun ki deja abòne ak chanèl lan. E ou menm tou ki poko abòne, nou priye w an gras pou w abòne avèk chanèl sa, paske ou p ap regrèt. Nou gen anpil bèl videyo ke n ap travay, ki ap fè kè w kontan. Ok, abòne pou nou plis. Lè w fin abòne, pataje chanèl la. Yon manyè ke pou plis moun ka wè l, paske nou pral trete yon sijè ki vrèman enpòtan, k ap bon pou anpil moun, k ap bon pou ou tou, ok. Jan m te di nou an guys, non pa m se Kenny, ti nèg Ti Goave lan. Jodi a nou vini ak yon videyo ki m panse ki vrèman enpòtan pou ou menm ki pral gade l e pou tout lòt moun ki pral gade l yo tou. Nou vini ak yon videyo kote yon moun ki gen yon chanèl YouTube, kote ke li pa konn kòman pou li avanse ansanm ak chanèl YouTube sa. Pa bliye m ap gade gen moun ki gen yon chanèl YouTube ki gen 4 mwa, ki gen sèlman 50 abòne. Gen yon moun ki senp fè yon chanèl YouTube, yo pa konn kòman pou yo fè moun abòne ansanm avèk yo. Jodi a nou vini ak yon videyo, yon mwayen ke pou nou montre w kòman pou fè abòne trè fasil, ok. Kòman ou pral fè abòne a trè fasil? Ou gen yon chanèl YouTube, pa egzanp, ou yon atis, yo poko konnen w sou mache an. Kòman pou avanse avèk chanèl sa? Kòman pou avanse avè l, se vann chanèl ou a antanke yon biznis ke ou genyen, w ap vann yon biznis ou genyen, ke w ap vann pwodui. Ou met pwodui yo an aksyon, ou di men tan pwodui ou genyen, men tan pwodui ou genyen. Ok, yon chanèl YouTube se yon biznis ke l ye. Konprann? Fò w vann li, yon mwayen ke pou yo konnen chanèl sa. Yon mwayen ke pou moun konn chanèl ou a pou yo ka abòne ansanm avè w. Pa egzanp, ou gen chanèl YouTube sa, ou lage yon videyo, ou pral lage yon videyo, fòk ou anonse videyo ke ou pral lage a pou di men tan videyo, men tan videyo, voye link lan bay tan moun, voye link chanèl ou a bay tan moun, yon mwayen ke pou fè moun abòne ansanm avè w, pou fè moun konn chanèl ou a, pou ka vann chanèl ou a. Se yon fason m panse ke ou ka fè plis anpil abòne, anpil abòne paske yo pa t konnen w sou mache a, ou pa ka annik kreye yon chanèl konsa, ou pral fè abòne. Kòman ou pral annik kreye yon chanèl, yo pa t konnen w, ou pa yon atis, yo pa konnen w deja, kòman ou pral fè fè abòne san ke yo pa t gentan konnen w sou mache a. M panse tout moun ki gen yon chanèl YouTube ta sipoze gade videyo sa a. Se youn nan fason ke yo ka fè pil abòne. Pa bliye, fè 1000 abòne, fè 10 000 abòne, 20 000 abòne, se pa yon bagay ki fasil. Ok? Pou grandi yon chanèl, fòk ou pa yon moun ki di tou, yon moun ki di ou pa ka grandi yon chanèl YouTube. Konprann, fòk ou ka depanse pou chanèl ou a ka grandi. Pa egzanp, ou pa yon atis, ou ka depanse yon ti kòb pou ede chanèl ou a grandi. Ou esponsorize yon moun, ede chanèl ou a grandi kòrèkteman. E youn nan rezon m panse ou ka ede chanèl ou a grandi paske ou pa yon atis, ou pa t sou mache a deja, yo pa konnen w, ou fèk parèt, se vann pou vann chanèl ou a, pou moun ka konn chanèl ou a, lè sa a chanèl ou a ap avanse, e fòk, e youn nan fason tou ka chanèl ou a ka avanse, se travay li ye. Toujou travay, toujou konpoze, toujou travay videyo. Obligatwa chak semèn ou ta, ou menm ki gen yon chanèl YouTube, ou ta renmen chanèl YouTube ou avanse, chak semèn pou pi piti, ou ta sipoze lage yon videyo sou chanèl sa. Konprann? E fòk ou pran le swen ke videyo w ap lage yo vrèman trete, vrèman enteresan pou moun ka gade videyo yo. E lè moun sa fin gade videyo a, l ap gen ankourajman abòne. Ok? L ap gen ankourajman abòne paske sa w ap di yo, anbyans ou lage yo rive sou moun nan. M pa konnen si e fim ou fè, si se bagay komik ou fè, sa w ap fè a toujou bat pou fè l byen. Se youn nan fason ke ou ka toujou gen anpil abòne. Se vann chanèl lan, travay, epi tou w ap reyisi. Pa egzanp, ou gen yon chanèl YouTube, ou pa janm lage anyen sou li, m garanti w guys, si w gen 10 moun ki abòne w ap rete a sèlman 10 moun nan. Paske moun YouTube, y ap chache kote ki gen anbyans, ok? Y ap chache kote ki gen anbyans pou yo rete. Pa egzanp, ou menm ki gen yon chanèl, se mete anbyans sou chanèl la, toujou lage ti bout videyo. Ou gen dwa pa, chak semèn ou pa ka lage yon gran videyo, yon fim, yon bout feyton. Men chak semèn ou sipoze lage yon ti videyo sou chanèl la. Ou ka mete moun yo nan anbyans ke yo vle an, paske moun YouTube renmen anbyans. Fò met aktivite sou chanèl ou a, se youn nan fason ke ka ede chanèl ou a grandi. M ap di w grandi yon chanèl pa fasil, gen 1000 abòne pa yon bagay ki fasil, paske fò w soti nan 1 pou rive nan 1000 lan, 1000 lan se pa yon bagay ki fasil guys. M ap fè w konnen pou monetize fò w gen 1000 abòne pou monetize. Apati de 1000 abòne ou kapab monetize, ok. Pou gen 1000 lan se pa yon bagay ki fasil, fòk ou travay anpil anpil, fòk ou vann chanèl ou an, fòk ou vann chanèl ou an pou moun konn chanèl sa, pou yo abòne, pou yo pataje l, ok, pou ou ka gen 1000 abòne a. Se pa yon bagay ki fasil, men m garanti w guys, depi w travay, ou vann chanèl la, ou fè piblisite pou chanèl ou, m garanti w ke w ap fè 1000 abòne an, e ou ka rive fè 100 000 abòne, jiska 150, 200 000 abòne fasil, fasil. Ok? Non pa mwen se Kenny, ti nèg Tigwav lan. Ou menm k ap gade videyo sa, pa neglije abòne, like, kòmante, voye l bay yon zanmi w ki gen yon chanèl YouTube, voye l bay tout moun ki ta renmen vin yon YouTubè, voye l bay yon mwayen ke pou yo ka konnen kòman pou yo avanse ak chanèl yo a. Ok guys, mèsi anpil ki gade videyo a jiska lafen. Ou menm ki gentan abòne, nou pa gen mo pou n remèsye w. Ou menm ki poko abòne, n ap sipliye w fè sa kounya la, paske ou p ap regrèt, paske nou gen yon pakèt videyo ke n ap travay sou yo, k ap fè kè w kontan. Videyo sa yo tèlman bèl. Dyaspora Boston nimewo 2 a pral sòti la, se bagay tèt chaje. Rete konekte ansanm avèk nou, ou p ap dekouraje guys. Mèsi anpil. Non pa m se Kenny, ti nèg Tigwav la. Ok.